ak sè m yo, bonjou. Non m se Jean Emmanuel Fouché. Mwen se yon jenn Ayisyen ki gen 29 lane, ke move kondisyon peyi egzile kay vwazen. Mwen te kite Ayiti pou al pran konesans e retounen vin konstwi lakay. Jodi a, mwen gen yon sètifika nan ar plastik, yon diplòm nan grafism, yon diplòm nan achitekti ak yon mastè nan achitekti lojman touristik. E mwen deside mete tout konesans mwen nan sèvis Ayiti, paske se sèl Ayisyen ki ka rekonstwi peyi a tout bon vre. Malgre tout pwoblèm koripsyon ak enjerans koze ann Ayiti, tout Ayisyen sonje premye janvye 1804 ak anpil fyète. Gran jou sa, se te seremoni deklarasyon endepandans Ayiti, e se te premye fwa nan listwa kote esklav ta pral fonde yon nasyon lib e endepandan. Yon endepandans nou pa t achte, piske zansèt nou te venk ak pwòp kouraj yo pi gwo lame ki te gen nan mond lan, lame franse. Gwo eksplwa sila, yonn nan moun ki pi enpòtan nan tout liberatè yo, se te Jan Jak Desalin. Moun ki te fini pa bay fòmil ki te ede nou fini yon fwa pou tout ak esklavaj moun nwa. E fè tout moun pran konsyans tout bon ke koulè po pa fè yonn siperyè a lòt. Malgre jodi a moun ki t ap anrichi ak esklavaj dekri Desalin kòm yon asasen, men yo bliye di nou ke pa gen anyen ki te pi imoral ke esklavaj. E se sa ki ede moun ak konsyans konprann ke libète ou lanmò Desalin te pwopoze a, se te senpman yon lejitim defans. E sa fè de Desalin yonn nan pi gwo ewo lemond janm konnen. Desalin bay lavi li pou endepandans nou, li bay lavi li pou tout moun nwa, e malgre tou, li pa t rasis, paske li pa t ezite bay nasyonalite ayisyen a anpil Alman e Polonè. Sa montre klèman li te jis kont enjistis. Desalin te konprann ke zafè koulè pa dwe janm divize nou, e pou sa, li te vle marye Celimène, pwòp pitit tifi li, ak Alexandre Pétion pou make linyon ant nwa ak milat. E se menm linyon sa, jodi a, pou nou kiltive, pou nou rive wè peyi nou reve a. Anpil moun bliye ke se te sou lòd Desalin tout fò ou konnen jodi a te konstwi. Se li ki te pase jeneral yo lòd pou bati fò nan tout peyi an pou si Franse te retounen. Se konsa nan Nò, nou gen jis konnya Sitadèl Laferyè ke Kristòf te konstwi. Anperè Jak Premye make non li nan listwa kòm yon moun ki te transparan tou, yon moun ki pa t danse kole ak koripsyon. Lè Desalin te dekouvri ke anpil fonksyonè nan Sid t ap ekspòte anpil machandiz gwo bato bwa, malgre te gen lwa ki entèdi sa, san peye Leta yon goud. Byen vit Desalin te monte yon komisyon ankèt pou te detèmine koupab. Nou ka di se yonn nan ra pwosè kont koripsyon ki fèt sou latè Dayiti, kote li te nonmen Baltaza pou dirije ankèt kont koripsyon sila. Malgre tout sa yo, 17 oktòb 1806, a sèlman 48 lane, yo touye Desalin nan Pon Wouj. Jiskaprezan, nou poko janm mete Desalin nan nivo ki pi wo nan peyi a. Pou raple tout moun ki gwo wòl li te jwe nan listwa nou. Se pou sa, mwen menm achitèk Jean Emmanuel Fouché, mwen dedye zèv achitektiral sila a Papa Desalin. Tou Jan Jak Desalin se gratsyèl ki pi wo nan tout zile a. Li pi wo ke tout edifikasyon nan Repiblik Dominiken. E se premye gratsyèl Ayiti ap genyen. Tou Jan Jak Desalin mezire 210 mèt, tandiske edifikasyon ki pi wo kay vwazen mezire sèlman 171 mèt. Tou Jan Jak Desalin gen 6 nivo komèsyal ki ofri mall, sal sinema, jim, sal aktivite, pisin, restoran, disko, ak yon mize ki dwe fè tout timoun toujou sonje listwa. 45 nivo apatman abitab, kote chak nivo gen 5 tip apatman selon kantite chanm disponib. Gen apatman ki gen 2, 3, 4 jiska 5 chanm. San konte apatman otèl pou si moun de pasaj. Tou Jan Jak Desalin gen plis pase 450 apatman. Konfigirasyon sila ka pèmèt ke chak fanmiy ki posede apatman ka mete yo a dispozisyon touris, piske se Airbnb k ap mennen konnya nan mond lan. Menm jan Anperè Desalin te konn di, ni pitit blan, ni pitit sila yo ki soti ann Afrik yo ap kapab posede apatman. Ke ou te rich, ke ou te pòv, ke fanmiy ou piti, ke li laj. Sa ap pèmèt diferan kouch ayisyen ka koabite ansanm, piske pri apatman sa yo ka varye selon kantite chanm ou bizwen. Tou Jan Jak Desalin gen 3 nivo souteren pou paking, plis paking pou envite. San konte elipò pou elikoptè debake, plis teren pou espò. Wòl achitèk se travay tout plan yo, Travay mwen an fini. Kounye a, nou dwe monte yon ekip Ayisyen konpetan, ke li te enjenyè, topograf, sismològ ak tout lòt pwofesyonèl nan konstriksyon pou nou travay sou reyalizasyon pwojè sila, pou li kanpe byen djanm, pou ni siklòn, ni tranblemanntè pa fè nou pè. Menm jan Chili, Japon, Meksik elatriye, plen gratsyèl malgre yo konn gen pi gwo tranblemandetè pase nou. Ansanm, nou kapab.